Ben, gon bagay ke m anvi di w jodi a. Jodi a m chwazi fè yon ti soti avè w, m pa mennen w ni lòt kote ke deyò lari a. Ou pa poze tèt ou okenn kesyon poukisa se la m mennen w? Non, m pa poze tèt m okenn kesyon plis. Mennaj mwen vle sòti avè m, jis m sòti avè l kote l mennen m, m oblije dakò. M dakò cheri, m konprann, e pa premye fwa ke w fè sa, m toujou mande w sòti, w dakò. Men, m panse ke w te ka di poukisa se deyò lari a ke w mennen m jodi a, paske, ok, ban m klè avè w, se yon bagay ke plizyè fwa m ap reflechi avè l, epi m t anvi reyalize yon bagay, paske pa bliye lè de moun met tèt ansanm se pou reyalize pwojè yo, pa vre? Bwèn, jodi a, m anvi fè mennaj. M anvi fè mennaj. Jodi a fò m fè yon mennaj. Kèlkeswa kote m kontre yon ti dam jodi a, fò m anlè. Fò m anlè jodi a, m bezwen mennaj. Dayè m gwo timoun. Gen Nike nan pye m, bagay demontab. Bagay demontab, bagay nòmal. Gen kòb, dja kounye a e mennaj m bezwen. Pral pou m fè timoun, paske m kòmanse gen kòb. Gade boul tou m, bagay lajan. Monchè, ban m gade mwen kote m kwaze yon ti dam. Bon, li te mèt yon ti dam, li te mèt yon gwo dam, li te mèt madan marye. Kèlkeswa, mwen jodi a, bon, ban m met kò m nan lari. Pase lè w gen bagay chè konsa, w mete l sou ou. Gade m gen bagay bòzò sa sou mwen. Bagay bòzò sa sou mwen. Gade pa jwenn yon ti ledi nan lanbwen, monchè. Wè! M ta voye m la. Kontre. M konnen l pa t ap fasil pou w te konnen, men m te chwazi mande w kanmenm. E pou anivèsè w cheri, antre yon machin oubyen yon kay, kisa w ta renmen m fè w kado? Oh cheri, m pa konnen. Sa w vle ban mwen, m ap pran. M ap rive sou sa. Ou si sa m ba w w ap satisfè? Wi, depi e mennaj mwen k ap ban mwen, mwen dakò. Ebyen pou m byen di w cheri, m gentan achte yon kay pou ou. E se pou sa m te sot avè w la, m te fè pran sa l montre w li. E men m te chwazi mande w avan. E m pwomèt ou pou anivèsè w, m ap fè w kado machin. Ou pwomèt? Non, ou pa bezwen etone cheri. Ou merite sa e ou vo plis ke sa. Mèsi cheri. E m pwomèt ou gen anpil bagay k ap vini. Dakò cheri? Dakò. Ou konnen m renmen w anpil, pa vre? Anpil. An palan de sa, gade yon moun k ap vin anba cheri. Bonswa cheri. Bonswa cheri. Sa fè mal anpil. Kòman w pale avè w la menm? Sa kòman m pale avè w la menm? Kisa nou ka ede w pou? Ede w? Ou pa ka ede m nan anyen non frè. Ou se chèf zòn nan? Kòman se chèf zòn nan? Oh, sa k gen menm? Di kisa w bezwen fè a menm? Kòman sa m bezwen fè a? E pa misye ap, sa k gen menm? M di w yon ti bagay, pa vre? Ou pa tou wè nou de kanpe. Ou pa m moute konsa menm. Yo men, antoulèka men, e silvouplè ou ka ban m ti espas la menm, ou bay m vle regle a demwazèl la menm, ou bay m vle, m vle just di l. Ou sa m di w la? Ou bay m just vle di l, yo men, silvouplè baz, ban m yon ti espas m ka di demwazèl la sa m vle di l la menm. Demwazèl? Wi. Pou mete w klè menn se madanm mwen. Madanm ou? Wi. Anben yo, sa pa anyen non menn, m konnen madanm ou, jis m vle di l yon bagay. Kisa w vle di l konsa? Kisa m anvi di l? Èske w ap gen, èske w ap gen kè menn pou tande sa m pral di l la menn? Si m ap gen kè? Wi. Bon m gen kè deja menn. Yo gen kè deja menn, pa vle w endispoze pou sa m pral di a menn. Endispoze menn. E di nonm ou fè, e di gason konsa. Di gason w ye menn. Anben antoulèka menn, ou wè fi sa menn. E se yon fi menn, m p ap ba w manti menn. Depi lòt bò a m ap vini menn, m wè l just m renmen l, sa m vle di menn. Ou wè sa m di w la? E m santi m p ap ka, yo, m p ap ka tande w non frè. Si m byen konprann ou vin koze avè l, pa vre? Koze avè m? Fò ta koze avè l. Depi w bon nan m, w ap bon nan li. Kòman sa? Fò ta koze avè m. Se yon fi m renmen menn, ou wè sa m di w la? Jiska mentnan m pa di w pa renmen l, koze avè m menn. Depi w bon, w ap bon ladan l. E vre menn? Alèz. E konsa w panse l? E pa mwen konsa, konsa l ye frè m. Antoulèka, eskize m. Demwazèl mwen, monchè. Èske w ap ka ban m yon opòtinite nan vi w bagay sa yo? Non. Kòman sa? Jis mwen, mon cheri. Baz, e non yo di w, pa manyen m frè, pa manyen m frè. W ap sal mwen frè. Ah bon, m ap salye w. Yo, ou genlè pa gade m anba pou moute, man. Ou mwen, man. E, ou te Ou genlè pa gade m anba pou moute, frè. Dènye nofraj ki te fèt sou lanmè a dènyèman, m panse se batiman sa ki te chavire. Shit, man. M pa tande pawòl. Yo, demwazèl, silvouplè, w ka ban m yon chans bò kote w, man. Non, non. Poukisa? Yo, m se yon nèg, m pap ba w manti, tout sa w vle m ap ka ba ou l, chè. Di non an pandan 2 fwa la menm. M panse w te ka lage deyò. Kèt, misye ban m pwoblèm, man. E ke ou pale kreyòl, ou pa tande kreyòl. M di koze avè m, man. Avè m pou koze pou bon. Yo. Kisa m fè pou ou la? Misye genlè pa tande nan tèt, man. Misye genlè pa tande nan tèt, man. Yo, e demwazèl la m di w m renmen, frè. Ou menm ki tande, ou pale kreyòl, ta sanble ou pa tande. Mete w alèz deja man. Ou wè la, depi w koze avè m ou bon, w ap genyen l man. Tande? Gyèt man. Yo, m pap ba w manti demwazèl, m santi m pap ka viv san ou menm non, sa w fè m mwen. Èske ajenou pou m met nan pye w? Ann deplase la cheri, ann deplase la. Ou pa deplase ou sèl ou menm. Ou pa kite demwazèl la pou m vin esplike sa m pral di l. Si m pa esplike sa m pral di l la menm. Yo, ou tande kreyòl ou pa konprann. Te pon m ka kraze sou kont ou wi frè. Kòman? Te pon m ka kraze sou kont ou wi papa. M te sipoze wè l ap eksploze deja menm. E frè menm, e konsa w panse l? E sa l ye menm? Yo, kòman w ap fè mwen menm pou m kapab di l yon demi pawòl menm? Demi pawòl? Wi, k ap fè l byen, k ap fè m alèz. Depi tout sa pou fè a deja, pale avè m menm. Koze avè m. Demwazèl, m vle fè w pi bèl tifi, pi anfòm ke jan w ye a. M di l sa deja men di l yon lòt. Waw. Èske w ap fè m wont demwazèl? Alò, se tan w pa konnen kisa m pral fè pou ou. Just, ou wè yon moun menn, li pran pòz li, li anlè bagay. Bon gad sa k sou yon nèg menn. Bon gade m, an dji gason. Gade m an dji gason. Ban m di w yon bagay. M an dji gason, yon nèg konsa. Sa yon nèg pou gen nan men w la? Ban m di w yon bagay menn. Ou pa tou vin prezante w, kòman l rele ou pa konnen? Li pa menm konn non w. Kòman ou pral renmen yon moun si w pa konnen non l? Yo wè, jis jodi a, e pa bagay non ki enterese m, se jis demwazèl la ki enterese m. Se yon renmen konsa? Dayè m gentan renmen l deja. Depi lemond è mond, depi nan ane 1600 avan Jezi Kris, pa t janm gen renmen konsa, tande frè m. Yo baz, silvouplè, silvouplè, ale non, ban m yon chans m ka pale a manzè men. Ban m yon chans m ka pale a manzè. Cheri ann ale tande. Yo, cheri. Ey, pa manyen l papa, pa manyen l. Sa sa ye la? Kèt! Gad mwen anfòm, mwen fre, m ti gason, m bwòdè, m tout bagay. Fè m avanse yon ti mèsi. M konn sa m pral fè. M p ap mache non, m konnen m gen yon kaye lakay la, m pral etidye ladan l. M pral etidye nan kaye a paske gen pawòl m manke, m pa di fi a menm. Menm frenk, e kouman yo di sa, menm prezantasyon m pa fè, m pa tankou yon kana, tankou yon nèg andeyò, e mwen menm dyaspora kou wè m mesye. M pa ta ka pa bon sou ti dam sa non menm. Alò m t ap menn tèt. Antoulèka, m ap toujou pèsevere. M ap pèsevere pase misye yon ti bout pantalon sou li anpi mwen gade gwo bout Nike bagay mwen menm. Bagay demontab mwen antoulèka, m ap toujou pèsevere. M konnen m p ap dekouraje, m ap pwoche demwazèl kanmenm. Mwen menm figi misye. Ti bwa a misye wi.